Pou m byen di w, m rantre, m pa fouye fon. A monchè, ou pa bezwen ap fè bri, monchè. Sèlman kwè sa m ta fè w la wi, men. Ou pa bezwen ap fè bri, men. Ou wè si w pa t patnè m, men. M pa bay tout, men. T ap rache tout dan w wi, men. M pa bay tout, men. W ap fè bri, w ap kòlte m, poukisa, men? M pa bay tout, men. On ti antre sèlman m fè, m retire, men. On ti antre sèlman m fè, m retire, men. An e sa manzè fè, men. M pa, a jwenn madanm, ou pa wè madanm, men. Ou pa wè madanm, men. On vye fanm pa men. Ou te di dous, li pa dous, men. Ey, kòman nou ye menm? Amen nou pa pli mal non la madam. Gade m tèlman te gen bezwen w menm. Sa w di m la? E pa ti bezwen raz non. Amen nou pa gen pwoblèm non. Se yon gwo deklarasyon w fè la wi. Bon nou nan nenpòt 3 semèn depi nou wè. 3 semèn. Antouka yon bagay m pral pran nan men sista m nan la, m te kite telefòn mwen sou mwen. Jere tout bagay tande. Enben pa gen pwoblèm. Ban m regle, ban m regle, ban m regle. Kòb sa pou kisa li ye? 2000. 4000. 5000. 6000. 7000. Sa vle di kèlke choz. Banm di w yon bagay. Sa pa ti kòb ou ye fè djòb konsa ankò tande. Wi. Aprè m ta fout tire l nan men w. Se sa. Deplase w la. E sa w ap mache fè. M gentan konnen. E solo k nan lari. Ou wè sa, ou wè pa sa? M pap kenbe l menm. M ap di l, m ap di solo sa. Sa w ap di a? Paske ou pa ka yon nèg ki nan djès konsa. Vle di pou lajan ap travay. Chet. Ban m yon ti lejè. Ou wè sa m di w sa deja. Lakay moun w ap plede mache manje. Sa pa fout bon. Meli, meli, meli. Meli, meli, meli. Meli. Ranmase byèt manman w. Mouda chire. Janm gen kòb sa. Janm gen kòb sa yo nan men w. Gade kaka. Ap janm pa fè landjèz. Mesye, wè jere yo. Se yon nèg pou byen pridan ansanm avè l. Paske, nèg la pa ka nan menm baz avèk nou pou se li menm k ap blo Solo pou yon vye fanm. Kounye a, chak kote Solo ye, je yo sipoze ap siveye l paske y ap peye l, y ap peye l pou sa l ap fè a, pou travay l ap fè a. Yon moun ki kwè nan yon zanmi pou ou li ye, ou ka kwè l. Ok, fò m rive sou Solo pou m ba l nouvèl la paske je yo twò pa bon. Ah, Jerry, di m non. Nou vin pa konn ti moman la nan plas sa la, sou paykèt sa la. Di m non. Ou wè sa m t ap di w la? Pandan nou nan otèl la, m ap pale avè w sou sa. M ap di w konsa, fò w jere sitiyasyon. Ou wè madanm ou vin kenbe nou nan otèl la dirèkteman. Monchè, e avèk de zanmi m yo pou m vini. Men smoke, smoke ansanm avèk. Talè, m te konn sou plas la. Se de, e pa de pastè sa yo ki zanmi w? Ya, non. E, e yo menm. Poto, pandan w wè, pandan w di smoke la, m plis kwè sou jere yo. Bon, de tout fason m pa konnen. Fò w chache yon mwayen pou jere bagay sa. Paske mwen menm, men kòman m ap byen pase la, m pa ta vle se pou yon ti tan, se pou 2 jou. Mwen m vle pou toutan. Antoulèka, m ap vini. M ap vini. Ah, mwen menm m pa m pa renmen. Sa k ap fèt bon? Gen lontan m pa wè w, papa. Depi lè bagay la fin pase a, papa. La n ap swiv. N ap pran plezi nou la. Ah, ou konnen. Kisa n ap fè la? Depi lòt jou, ou konnen la. Ou pa sonje lè m t ap dèyè Solo ansanm avè w la? Banm di w pa bezwen pale. Wè banm di w yon bagay. Solo, ou wè jere yo, se yon nèg pou fè trè pridan avè l. Tande? Se yon nèg pou trè pridan avè l. Paske, ou wè jan m ye la, nan wout ki kwaze avè misye. Ou wè si w bay madanm ou 10 goud anndan an, fò w konn sa li pase 10 goud la. Menm yon grenn magi l achte fò w konn pou konbyen kòb l achte. Kòman sa? Ou tande? Ou wè jan yo talè ki kwaze avè l. Mwen m avè l nou nan wout la avèk madanm nou parèt anfas mwen. M wè madanm ou lonje men l bay misye yon ti ponyen kòb. Epi l di m se nan lari, m gentan gen presyon se ou k nan lari. Monchè. Wè se yon nèg pou w trè pridan avè l. M pa t vle, m pa t vle, m pa t vle ti madanm sa konnen. Monchè, Madanm mwen di konsa se Jere yo. Pandan m ap pale nan pale, pale konsa, li di konsa, e Jere yo gen. Monchè, fè sa m pa di w, pral jere yo. Ah, m ap met may sou Jere yo e m ap met may sou madanm mwen. Paske lè m ba l kòb pou kay la, lè m ba l kòb pou kay la, kounya la l pral pran kòb mwen al bay Jere yo pou jere m ankò. Sèlman pridan. Se ou menm nèg la, ou ki konn kòman pou jere nèg la, pa lage kò a la li. E sa menm m ap pale avè misye la, wi. E sa m ap pale avè l. So, sa m ka di. Menm di w nou mare. Epi e sa fèt. E sa fèt. Sa fèt. M t ap dòmi kounye a m leve, m di ban m leve. Ban m benyen pou m mete rad sou mwen, pou m ka al nan biwo, pou ap vini mwen menm ki pral pale ansanm avè w, m pral Epi, m poko konnen koulè a, li fè koulè a. Sa sa monchè sèch mesye. Konbyen tan m gen pou prezante w bon patnè m konsa epi ou fè m rezilta? Ki patnè sa? Ou fè m rezilta vin ba nou. Ki patnè sa cheri? Sèlman kwè sa m dakò la wi. Ki patnè sa? Ay nou menm fanm nou pa bon vre mezanmi. Ki patnè sa? M pa konn ki patnè sa cheri. Jere yo! Jere yo! Jere yo di m oh li kouche avè w, li ba w pran kabann, li ba w pou l boure, epi m t ap fè djòl ankò. Kot Jere yo wè? An se poutèt sa w parèt sou mwen, ou ta dedouble sou mwen. Sou mwen la, antanke pou kòmsi moun ki pa moun epi pou ap pale konsa, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Kòm m wè Jere pi ba la, m pral fè l esplikasyon pou m mande l kilè l te kouche m nan. Mwen menm Ketha, jou m konsa m dwe mouri. Jou m konsa m dwe mouri. M pral fè l esplikasyon. Eps, demwazèl, m pale w silvouplè. Wi, ou menm cheri. M pa tèlman renmen lè nou kanpe nan kote pou moun ap pase n ap rele peyi ti ak gen. Non, e wa va eskize m si tout fwa ou wè kòmsi se la m kanpe, se ou m ap veye e pa pou dat. E m wè w te chita sou plas la, ou t ap pale ansanm avèk yon moun ke m pa raple m de li. E m di bon, byen petèt, paske l pa gen de wout, se sèl wout la ki genyen la. Men m sonje m rekonèt ou wi. Mwen menm? E pa ou menm lè m t al chèche Solo nan baz la m te wè w te kapab bay blag avè l la? Sa w ap di konsa? Ki Solo? De ki Solo w ap pale? Solo, yon ti patnè m alèz avè l. M pa raple m de Solo sa. E vre? Non. Ah, ben ok. Wi cheri, pou m byen di w, e m p ap ba w manti, ou vrèman enterese m. Paske sa fè plizyè fwa ke m wè w k ap pase, m pa jwenn chans pou m pale ansanm avè w. Jodi a m kanpe la, paske ou vrèman enpresyone m. E vre? Wi. M konnen l ka vrèman parèt biza pou ou, yon moun ou rankontre pou la premye fwa ki di ke ou enpresyone l. Sa ka parèt biza pou ou. Ou menm ki di pou premye fwa, mwen m pa sonje m wè w pou premye fwa. Bon, mwen menm m wè w plizyè fwa, men e pa ak moun ou di an. Ah, ben ok. Bon, de tout fason, m ap panse a sa w di a de bay renmen. M pa konnen si w gen telefòn, ban m mete nimewo a ba ou. Ebyen, N ap pale. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Dakò. Pòte byen cheri. Ok. I love you. An pwòp mache di ou kouche m. Hein? Ou rele mari m, ou di mari.